La m ap jwenn li kanmenm. Mwen m ap kanpe la, m ap jwenn li. O non de Jezi. Mèsi Senyè. Jezi ou bon. Ou bon pou mwen, Senyè. Ou mèveye. E ou fidèl avè m. Sèvitè Bondye beni w. Sèvitè, frè pa m, Bondye beni w. M pale w. Bondye beni w wi. Kòman w ye? Mwen byen wi. Kòman w ye? Frè Johnny. Kòman w fè rekonèt mwen? Monchè se sa. Non. Bondye voye m kote w. Mwen menm? Wi, Bondye voye m. Gad kijan Jezi renmen m. Mesye, gade m pa wè pyès ti medam yo. Ti medam yo kite mwen m sèl wi. Se mwen m tande anpil lè gon bann nan lari ap bay pwoblèm, bay moun tèt cho bay. Mwen m nenpòt lè yo ta vin ap manke m dega, m ap fin avè yo nèt. Oh, epi w annik chita w pa salye, ou pa salye fanatik ou yo. Ou bliye si gen moun devan w nan k ap gade w. Oh! Gade yo, kòman nou ye, kòman nou ye? E di m kòman nou ye e jodi a mwen vin anonse nou ke ap gen yon bèl feyton nou pral lage sou chanèl la. M swete ke nou pa lage m, nou toujou la. Pa bliye pataje videyo a, like, kòmante. Hello guys, God bless you, Bondye beni w, amen, m kontan avè nou. E nouvo feyton ki pral vin la ki gen pou tit Chrétien de nos jours, e sak pase, like, pataje, pa bliye Mateo renmen nou anpil, one love, nan kèm poun ta ye. Yeah. Hello guys, bonswa kòman nou ye? So nou konn sa l ye deja, se atis nou vrèman renmen anpil la, e atis la renmen nou anpil tou. Pa bliye se atis Dodo, one love. Pa bliye nou gen yon nouvo feyton kap vin la. Anpil love e gen anpil bagay kap vini tou. Ann kanpe la, fè kòmantè, like, abòne, pataje l.